Dam sa a depi l piti se yon fanm ki pa t renmen koulè nwa. Ebyen sa te vin koz depi l gen yon ti koulè nwa nan figi l, li wè yon ti bagay nwa nan figi l, li kouri al achte krèm byen chè pou l pase nan figi l. Tout lanwit, tout lajounen l te devan miwa l ap pase krèm nan figi l pou l etire ti koulè nwa yo nan figi l. Malgre l te konn wè kèk ti bouton k ap sòti nan figi l men l pa t bay sa valè, tout sa l te bezwen se pou l rete tou blanch pou oken ti bouton nwa pa parèt nan figi l. Se konsa tout moun mèt t ap dòmi w wè l pran miwa l li chita l ap gade l mèt byen ta nan lanwit l ap gade nan miwa pou l etire tout ti tak nwa ki te nan figi l. Men l te toujou ap fè sa lanwit, te mèt nan nenpòt kote l te ye l toujou prè pou l fè sa pase krèm li l ap pase nan figi l. Menm yon jou l te fè yon chanm li mete rad sou li l t ap gade l pou l wè èske l gen ti tak nwa nan figi l. Men l te vin leve yon jou li te santi yon bagay ki etranj nan figi l. Bon l pa t ka kwè nan sa l wè a, li te toujou ap swiv toujou, ebyen yon jou l te leve tèt fè mal t ap touye l. Tout figi l t ap fè l mal. Se konsa l te kouri nan miwa l te wè figi l kòmanse detransfòme. Konsa l te kouri rapid li ta pral pran direksyon chemen lopital. Nan chemen lopital la l te kòmanse detransfòme. Figi l te gentan ap fè gwo boul. Lè l parèt lopital la, doktè a te mete men nan tèt tèlman l te sezi, li te kouri rele emèjensi byen rapid pou te vin pran l paske doktè a pa t ka fè anyen. Abòne, pataje, like, kòmante.